Sa k pase, kòman nou ye? Samy nan kay la yon lòt fwa ankò, sante matènèl e enfantil. Si se premye fwa w vizite chanèl nou an, non pa m se Claudy. W ap toujou jwenn de moun, se mwen ansanm avèk Wissy. Donk, sou chanèl sa a, nou pale de sante e sa ki gen rapò ansanm avèk sante fanm e sante timoun. Donk, nou di w yon gwo mèsi paske w vizite nou. Si se premye fwa w vini, nou ap mande w tanpri pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, konsa konsidere pou kapab fè pati fanmi an. Ou menm ki deja abòne, ki toujou la, ki sipòte nou, n ap di w yon gwo mèsi paske ou konnen l deja, nou pa t ap ka rive kote n rive a la si se pa t ou menm. Donk, ou menm ki poko abòne, n ap ba w yon ti tan pou w al abòne. E ou konn kòman pou fè sa deja, klike sou ti bouton subscribe lan oubyen s'abonner, klike sou ti klòch lan, konsa chak fwa lè nou lage yon ti videyo, pou kapab se premye moun ki jwenn li. Donk, n ap ba w yon ti tan, al fè sa, al abòne, n ap tounen. Jodi a nou gen yon ti videyo ki ase enteresan, nou pral pale de yon maladi ki konn konfonn anpil fwa avèk kèk lòt maladi. Pa egzanp, li konn konfonn ansanm avèk kis nan ovè, pafwa tou li konn konfonn ansanm avèk maladi sa a ke nou rele an anglè PID, ki se Pelvic Inflammatory Disease. Donk, maladi sa a ki se andometriyoz. Donk, nan ti videyo sa a, nou pral eksplike w kisa ki andometriyoz lan e sentom li, e nou pral pale tou de kèk tretman, kòman w kapab chache tretman pou maladi sa a, ki konplikasyon maladi sa a li menm li konn koz, e nou kapab ba w kèk rekòmandasyon kisa ke w dwe fè si tout fwa ou ta eksperimante kèk siy ke nou pral pale nan ti videyo sa. Donk, se vrèman enpòtan. Donk, nou di w mèsi deja paske w ap pran tan pou gade ti videyo a. E pa bliye like, pataje, kòmante e ou menm ki si w ap gade videyo a ou poko abòne, pa bliye fè sa. Mèsi, n ap tounen. Andometriyoz, kisa li ye? Andometriyoz souvan fwa bay medam yo gwo doulè, men se yon fenomèn kote ke yon ekip tisi ki similè ansanm avèk tisi ki anndan matris lan, yo vin donnen andeyò matris lan. E lè yo donnen andeyò matris lan, sa konn afekte ovè yo, epi sa konn afekte tou sa nou rele tib falòp lan. Donk, lè fenomèn sa a rive, ki sa k pase? Nòmalman, non sèlman l afekte tib falòp lan ansanm avèk ovè yo, li konn vin pèmèt ke fi an, li vin, menm tisi sa yo, yo senyen chak mwa lè fi a gen règ li. Donk, se sa k konn fè gen anpil fi yo konn gen règ yo de fason iregilye, oubyen tou lè yo gen règ yo, yo senyen anpil, anpil, anpil. Yo bay anpil san e gen ladan yo tou konn gen gwo doulè pandan ke yo gen règ yo. Donk, sa k pase, se tisi ki anòmal sa yo, ki senyen chak mwa e ki konn bay pwoblèm doulè a e ki konn fè tou fi an li bay anpil san lè l gen règ li. E bay anpil san tou lè l gen règ li an, sa fè sans, se paske nòmalman fi a senyen paske li toujou gen règ li, epi tou tisi sa yo ki donnen andeyò matris lan, ki swa sou ovè yo oubyen sou tib falòp lan, donk yo vin senyen tou, sa vin donk kòmsi fi an li vin ap senyen de fwa. E se sa a ke nou rele andometriyoz. Donk andometriyoz, kisa ki koz li menm? Kisa k koz li? Nòmalman, youn nan bagay ke rechèch montre ki koz andometriyoz, se yon fenomèn ke nou te kapab rele yon règ retwograde. M ap eksplike w sa, kisa sa vle di. Lè nou pale de règ retwograde, se lè moun nan, fi a, li gen règ li, epi olye pou san an ta koule sòti andeyò kò a, anben li retounen. Donk, lè l retounen, gen yon ekip de tisi andometriyal ki anndan, ki nan san sa yo, epi y ale, y al kache andeyò matris lan, yo donnen, e se sa ki konn vin kreye. Sa se youn nan mwayen, pwoblèm ki konn fè ke fi a li vin devlope pwoblèm sa ke nou rele andometriyoz la. Lòt bagay ankò ki konn fè sa, se medam yo ki te fè yon gwo operasyon kèlkonk, ki vin pèmèt ke gen yon pakèt gwo kout ki donnen andeyò matris lan, sa vin pèmèt ke li gen pwoblèm nan. Lòt bagay ankò ki konn fè fi an gen pwoblèm andometriyoz, se li kapab yon pwoblèm iminitè. Donk, mwen pa yon ekspè nan sou sistèm iminitè lan, donk m pa ka eksplike w egzakteman sa k koz sa, men yo jwenn, rechèch jwenn ke se yon pwoblèm iminitè ki konn fè sa. E anpil fi pral konnen se lè yo anvi fè yon timoun, yo wè yo pa ka fè timoun, epi lè y al kay jinekològ, epi finalman yo vin dekouvri pwoblèm nan. Donk, sa yo se 3 gwo koz ki konn fè ke fi a li devlope pwoblèm sa ke nou rele andometriyoz la. Kounye a mwen pral pataje ansanm avèk ou kèk siy ki konn fè ke si w ta wè siy sa yo, se pa egzakteman vle di ke ou fè andometriyoz, men li t ap enpòtan pou tcheke yon doktè pou w kapab fè tchekòp pou asire ke se pa pwoblèm sa. Pa bliye m di w se yon pwoblèm, anpil fwa yo konn konfonn li ansanm avèk kis nan ovè, yo konn konfonn li tou ansanm avèk PID ki se Pelvic Inflammatory Disease. Donk, se paske anpil fwa yo manifeste prèske menm sentòm. Donk, sèl rezon ou pral konnen se pwoblèm sa ke ou genyen, se si ke ou fè sa nou ta kapab rele yon egzamen pèlvik. Donk, nòmalman, kèk siy, youn nan premye siy ou kapab wè se doulè. Ou gen anpil, gen moun ki kapab gen doulè nan senti l, gen moun tou ki gen gwo vant fè mal, e gen moun tou ki gen doulè, li santi doulè nan zo, sitou ki nan anviwònman pèlvik lan. Epi tou, gen moun ki santi gwo doulè lè y ap fè bagay. Donk, tout doulè sa yo, si w ta santi swa nan senti, nan vant, lè w ap fè bagay, tout sa yo se de siy ki ta ka montre ke ou bezwen fè yon tchekòp pou asire ke pa gen okenn rezon, si se pa yon pwoblèm ki egziste, oubyen si se mal fè w mal fè l, pou w ap fè sèks pou w santi doulè. Ok? Paske sèks, se yon bagay, kòman moun yo di, ou dwe santi w dous, ou pa ta dwe santi doulè ladan l. So, si w santi doulè ladan l, gen yon pwoblèm, gen yon bagay ki pa mache, donk ou oblije fè yon tchekòp sou sa pou konnen kisa l ye. Èske pwoblèm nan se nan ou li ye, oubyen tou èske se a moun ki w ap fè bagay la ki petèt mal fè l ki pèmèt ke w santi doulè a. Donk, se pa sa e sijè an, donk m te vle fè w asire ke w konprann sa. Epi, lòt siy ankò ke w kapab wè, se fi a li senyen anpil. Pa bliye m te di w, e kòmsi fi a, yon fi ki gen pwoblèm andometriyoz, li kòmsi l senyen 2 fwa. Nòmalman, li senyen jan l konn nòmalman pou l senyen pou l gen règ li, epi l vin senyen tou tisi sa yo ki devlope andeyò matris lan. E pa bliye m te di w, lè yo devlope andeyò matris lan, yo aji sou tib falòp lan, epi yo aji sou ovè yo tou. Donk, lè n pral pale de konplikasyon ki ka rive, ou pral wè kisa sa koze ki konn pèmèt ke tou fi a li menm, li vin devlope sa nou ta kapab rele enfètilite. Donk, se nòmalman fi a senyen anpil, epi lòt ti pwoblèm ke ou kapab wè ankò, ki kapab montre ke ou se yon moun ki gen pwoblèm sa a, se pwoblèm enfètil. Si toutfwa ou se yon fi ki aktiv nan fè bagay, ou ap eseye wè si ou kapab fè yon timoun, 3, 4, 5 mwa pase, menm 1 an pase, ou wè ou pa janm ka fè yon timoun, donk sa rele enfètilite. Donk, sa kapab se rezon ki fè w ke ou pa ka fè timoun nan. Paske anpil fwa pa janm, anpil fi pa janm konnen, gen fi ki gen gwo doulè, gen fi tou ki pa gen okenn anyen. Donk, li pa janm konnen si l gen pwoblèm nan, se yon lè, lè l wete l wè li anvi fè yon timoun, anyen pa ka mache, epi lè l ale wè yon jinekològ, yo voye l al fè yon egzamen pèlvik, epi sa k pase, yo wè ke l gen pwoblèm nan. Sa k fè li enpòtan, fòk ou toujou trete kò w byen. Trete kò w byen nan sans pran swen kò w, toujou mete sa nan schedule ou, lè pou w wè yon jinekològ, lè pou w wè yon doktè jeneral, lè pou w wè diferan doktè ki kapab pou asire ke si gen yon bagay ki pa mache nan kò a, pou gentan pran sa bonè. Ok? Epi, gen lòt bagay ankò ki kapab fè w wè gen yon pwoblèm ki egziste, ki se andometriyoz, se lè ke nan moman ke ou gen règ ou, oswa ou toujou konstipe depi ou nan règ, ou gen règ ou, oubyen ou toujou gen dyare, oubyen ou toujou santi ou gen noze, jan de bagay sa yo, li mande ke pou ta kapab wè yon doktè, pou wè èske se pa pwoblèm sa a ke ou menm ou devlope. Ok? Ou ta ka poze yon kesyon, ou ta kapab di, kilè pwoblèm sa a li konplike ke ou ta dwe jwenn, ou ta dwe wè yon doktè pou sa, oubyen si ou ta eksperimante sentòm sa yo, kilè egzakteman pou al wè yon doktè? Youn nan bagay ke nou bezwen konnen avèk andometriyoz, se sa k fè nou te di talè a, li konfonn ansanm avèk kèk lòt maladi. Gen de fi ki genyen l ki pa gen okenn sentòm. Ok? Gen fi tou ki genyen l ki gen anpil sentòm, ki gen anpil doulè, ki gen anpil konplikasyon. Donk sa depann de kò moun nan. Donk sèl mwayen pou konnen e pou ou genyen pwoblèm nan, se wè yon doktè. Se wè yon doktè epi egzamen ke yo ba w fè ki pral revele ke, ok, pwoblèm sa li egziste. Donk se sa k fè li enpòtan, jan n toujou di l, pou toujou swiv doktè. Donk kounye a la, pwoblèm sa li menm ki konplikasyon ke li kapab devlope lakay ou. Youn nan premye konplikasyon li kapab devlope se enfètilite. E nan 100 pousan fi ki gen pwoblèm andometriyoz, sèlman 50 pousan ladan yo ki ka rive ansent. Lòt 50 pousan eksperimante enfètilite. Pa bliye kòman andometriyoz lan, kòman l fonksyone. So, nòmalman, tisi sa yo ki donnen sou ovè lan oubyen ki donnen nan tib Falòp lan, lè toutfwa fi a fin gen règ li epi li ovile, nan moman ke l ap ovile a epi ovè a relache yon ze, ok? Lè ze a relache, ze a li ap, kòm m ta kapab di sa, ap patwone nan anviwonay, nan zòn tib Falòp lan. Donk, nòmalman, kisa l ap fè? Se ret tann l ap tann kilè pou yon spèm vini, epi pou l kapte l, pou inyon an fèt, e pou tande w ansent. Donk, lè w gen pwoblèm andometriyoz la, men sa k pase. Lè l donnen sou, li donnen sou ovè lan, kisa l fè? Li gen yon separasyon ke l mete. Li vin rann li difisil, menm lè ou ovile, men spèm nan pa ka jwenn ansanm avèk ze a. Menm lè ou fin ovile, ou relache ze a, men spèm nan pa ka jwenn avè l. Donk, depi spèm pa ka jwenn ansanm avèk ze a, donk, pa gen ansent. Se sa k fè li konn rann pwoblèm enfètilite ka lakay anpil fi. Sa k fè li enpòtan, depi w wè jan de siy sa yo ke m sot pale w la, tanpri al swiv yon doktè, konsa anvan pwoblèm nan li, kòm m ta kapab di sa, li agrave, pou kapab jwenn yon tretman pou sa. Ok? E lòt konplikasyon ke li konn kreye ka medam yo, se sa nou ta kapab rele kansè. Li vin pèmèt ke fi a, li vin gen, li fè kansè nan ovè l. Donk, se sa k fè, m pa konn konbyen fwa pou m repete sa, si toutfwa gen de siy ou wè kò a, ou kòmanse ap eksperimante, pa tèlman twò, kòman m ta kapab di sa, e rete baze sou de, kòman m ta kapab di sa, de metòd natirèl, ki trè bon tou. Men, ale wè yon ekspè nan sa ki kapab ede w pou w kapab asire ke pa gen okenn lòt pwoblèm, e si gen yon pwoblèm ki egziste, yo gentan jwenn pwoblèm nan alè, epi konsa pou yo kapab ba w tretman. Ok? Donk sa yo se de konplikasyon ki kapab egziste si yon fi li menm li ta gen pwoblèm andometriyoz. Kounye a, nou pral pale de tretman. Donk, palan de tretman, gen anpil. E jodi a, mwen pa pral menm pran chans pou m pral di w konsa, ale pran medikaman, paske pwoblèm andometriyoz lan li konplèks. E anpil fwa, si l kreye pwoblèm enfètilite lakay ou, ou p ap menm bezwen yon sèl doktè, w ap bezwen plizyè doktè ki kapab ede w ansanm avèk, konsa w kapab vin arive anfante yon timoun. Donk, li pa nesesè pou m pral di w men ki medikaman pou w pran, paske sa kapab menm pi devan arive kreye kèk konplikasyon ki pa t dwe la. Donk, sa ki enpòtan, ou bezwen, m ap sèlman rekòmande ki kalite doktè ke ou ta dwe wè si toutfwa ou genyen pwoblèm sa. Sa ka rive, si w vle ou wè plizyè doktè, pa egzanp, ou kapab wè yon jinekològ, ou kapab wè yon doktè fètilite, si toutfwa ou gen pwoblèm fètilite, si toutfwa ou gen pwoblèm enfètilite. Donk, se yon doktè konsa, de doktè sa yo, li trè enpòtan pou ta kapab wè. Men si toutfwa tou ou vle wè yon sèl doktè, ou ta kapab wè sa nou ta rele an anglè yon OBGYN, oubyen sa nou ta kapab rele yon jinekològ obstetisyen, ok. Donk, nòmalman, yon jinekològ, ou konnen li se moun ki yon ekspè ki nan sistèm repwodiktif fi a. Epi yon obstetisyen se yon moun ki la pou ede fi an lè l ansent, pandan l ansent, epi ede l fè timoun nan e apre. Men yon OBGYN oubyen yon jinekològ obstetisyen pa sèlman fè de bagay sa yo ke ou wè m di w la tou, li kapab ede yon fi ki gen pwoblèm enfètilite pou ba l de rekòmandasyon, fè tretman pou li, pou vin pou l arive anfante. Donk, li enpòtan, si w se yon moun, swa ou te deja konnen w gen pwoblèm nan, oubyen w ap eksperimante de siy sa yo, donk rekòmandasyon m pou ou se al wè yon OBGYN, e doktè, konsa pou kapab ede w ansanm avèk pwoblèm ou an. M konnen apati de la, depi w wè yon OBGYN ki ap pran swen sistèm repwodiktif lan, kèlkeswa pwoblèm ki ladan l, epi tou, li ap la tou pou l ba w kèk rekòmandasyon pou pwoblèm enfètilite, toutfwa pou kapab ede w pi fasil oubyen pi rapid pou kapab ansent si ou se yon moun ki ap chache mwayen pou ansent. Donk, m panse se tout sa nou genyen pou n te pale nan ti videyo sa. Donk, mèsi paske w t ap gade videyo a. Ou menm ki poko abòne, pa bliye abòne, e ou menm tou ki toujou ap sipòte nou, nou di w mèsi paske san ou menm nou pa gen, nou p ap sispann repete sa paske vrèman san ou nou pa konnen, nou pa t ap rive kote ke nou rive la. Donk mèsi, pataje ansanm avèk tout moun e abòne, pataje ansanm avèk tout fanmi. Donk mèsi paske w te la, n ap rewè avèk ou yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn.